Manman, sou kiyès ou voye dlo a? E pa sou Jerry non. Sou li menm menm m voye l. Sa k genyen? Ah non manman, m pa renmen sa non, m pa renmen sa. Ou soti tou al jwenn Jerry. Tou al jwenn Jerry depi w soti la, m ba w defi soti la. W ap bat mwen? An m pa vle ti bagay sa yo pou ou genlè w konnen rayi m rayi w. W ap bat mwen? Ou soti la tou rete avèk nèg wa deyò. Manman, Jerry renmen mwen. E pa timoun ou ye, kòman Jerry renmen w nan? Pa fè m bagay konsa m di w. Diana e timoun ou ye, m pa vle pou tonbe nan pwoblèm demen si e vle pou m soti pou m touye tèt mwen. Ki renmen, yo toujou, yo pa janm pa renmen w, lè yon nèg di w l renmen w, di l leve yon gwo kay met sou tèt li, deplase l al mete l sou tèren epi m ap wè l renmen w vre. M toujou pale w, m eksplike w kijan m te pran w nan lavi, ou lè fini ou poko ka fè renmen, ou poko gen laj pou w renmen. Men, ou pa ka di moun nan sa? Hein? Moun ki renmen w nan mete nenpòt pwojè devan l depi w wè l fè l ou konnen l renmen w. M pa vle w tonbe nan mizè demen si Dye ve, lè fin w ap di e manman w ki te lage w nan mizè a. Fò w ka konprann mwen. Bon m pa wè yon lòt bagay ki pi rèd pou li nan ankò. M pral fè yon pipi fè 3 jou. Ou pa t pase nan jèn tou? M te pase nan jèn. Enben poutèt sa, m te lè m t ansent ou m te mal ansent ou e poutèt sa m fè respè m. Ou wè m janm ko fè yon lòt pitit dèyè w ankò, e mwen k konn jan m te pran w. Kounye a la m p ap lage w pou w al pran yon pitit menm jan m te pran w la. Ou tande? E pou tèmine lekòl pou fè tout afè w epi lè lè renmen w nan m ap lè fini tou menm ou ka jere renmen ou menm. Ou ka jere renmen a 17 an w genyen an. Mwen m pa nan bagay sa mwen. An ben w ap bat mwen, vini m pale w, vini m pale w, vini m pale w. Se kiyès? Sa Emil. Oh. Ah ah. Kòman w ye, kòman w ye, kòman w ye, antre, antre, antre. Ooh! Sa k regle menm pitit? Kòman w konnen nou la? Pitit, m sot fache, m sitèlman fache. Sa k genyen, sa k genyen? Pase m fon sèl pitit, a moun ki renmen m nan m pa vle l. Oh, kòman? Di ke kle Thierry wi l renmen pitit mwen, ti bebe w konn a mari m mouri kite nan men m, m ap pase mizè avè l li renmen l, m pa vle. Kounye a m t ap fè travay la, misye vini l frape pòt la. Lè m parèt mwen li menm. M mouye figi misye a de gode dlo an de bra. Ti bebe a m gen, kot ti bebe m gen pou moun pral bal pawòl la, pral kase bra nan. Non, non, e pa serye, e pa serye. Men ti pitit la poko ka jere w renmen. Misye an gran e m vin la. Pase, pase bò si fon ti chita. Wi, men kòman sa te fè menm? Kòman se menm li la, ki jou sa m jwenn li l ap kase bra nan zòrèy pitit la, m fè l soti ala mal. E la m rete m ap fè travay li frape pòt la, lè m voye je m nan fenèt la m gentan wè se li menm. M panse misye ale, li retounen ankò wi. M tande pòt frape, lè m voye je m m wè se li menm menm, m tchè nan figi l. A vle di li pa t benyen lakay li mwen m kwè m benyen l. E pa sa senpleman pou te fè. On ti bebe m genyen pou misye ap vin kase bra nan zòrèy ti pitit la poko ka jere on renmen on ti Non, non, e pa serye sa, e pa serye sa. Mwen m pap ba w manti, ou konnen m pa t isi, m apèn vin, m apèn vin sot New York la, ou konprann sa m di w la, men kote Dayana menm menm? Dayana nan chanm nan ou pè. Ou pa fè m wè l m fon ti pale avè l. Bon! Kòm m pa konnen si e pou menm bagay sa. Telefòn li l konnen pitit mwen menm m pale avè l li pa konnen m kòman menm. Non. M pral pale avè l pou l ka pa soutyen li oswa pou l pa pale a Thierry. Non, non, m vle yon lòt pawòl m vle pale ansanm avè l. Ki lòt pawòl pè? Tande, tande, ou wè kote m ye la? M pap ba w manti. E New York m te ye. M desann la, m bezwen w fè. M vin la, se bon fi m vin la pou m marye. Wouyy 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 touye m pè pou jan m byen avè w ou touye m yon ti bebe m genyen w ki bagay sa w pral pale a tifi sa. Non, gade, demen si Dye vle lè l rive New York, l ap bon pou ou wi. Ooh Bondye w mete m kalkile ay non non non. Bon, m pa konnen si m ta antre New York, m fin marye avè l demen si Dye vle, m antre New York apre sa l antre. Yon ti bebe m genyen zanmi pa m. M byen avè w anpil. Men olye ti vakabon sa k ap jwe nan tèt li a. Si se mwen k marye avè l m antre New York, ou pa wè se kò l ap ret pi bèl, ap gon pi bèl vi. Ou pa panse sa non. Ban m di w yon bagay ok m ka konprann ok. Lè w pran ti bebe konsa, ti bebe w konn ap kenbe m chwèt konn ap pipi sou pye pantalon janm ou. Wal pran timoun sa, lè w rive nan 60 epi ane, w ap kapab sèvi l yon lavi pou tout tan? Non, e ke ou konnen lavi a se konsa l ye, gon tan pou w ale, yon tan pou viv, yon tan pou w ale, pa gen anyen ladan l, lè l di e moman pa m lan ke m fè l jwi, apre sa m ale. Men ti pitit sa ka pitit menm pitit pitit. Ou byen di, li ta pitit, li ta pitit. Men m pa wè kijan m pral rele tifi sa, Bondye papa. Rele l pou mwen, rele l pou mwen. Ou mèt rele l mwen, m ap pale avè l. Ooh Jezi. Rele l mwen. Ooh. pou mete m nan kalkile, pou mete m kalkile. Oh, Dayana pitit. Sa w fè la pitit mwen? Sa w konnen m vin di w la pitit mwen, m sitèlman sezi. E kounya m sezi pitit mwen. Ou wè mesye a ki te vin rankontre nou te kote nan wout la. Te vin rankontre. Mesye a vle pale avè w, l renmen w. Oh manman, m renmen l wi. M sezi bon sa m fè pitit mwen, m di l renmen w, li sot lòtbò, li bezwen yon timoun pou l marye. Mwen m pale avè l tou, m di anben ti pitit sa ka pitit ou. M pa wè kijan m pral rive sou pitit la pou m di ke ou renmen l ou vle fè ti pale avè l. Antoulèka pitit mwen, al fè yon ti pale a misye pou tande sa l ap di w pitit mwen. Manman, mwen prale. Pale non pitit fi m nan. Menm si w, gade menm si w pa dakò al pale avè l. Pale pitit fi m. E poutèt sa t ap meprize Jerry a, m te ka pale a nèg la. Non e pa vre, e pa pou sa. E pa t vre. M pa t gen panse bagay konsa pitit. E pa t vre non. E pa t vre paske lè l di m sa m pa t menm vle menm. M di l yon timoun ou ye, bay telefòn ou konnen. Fò w ale wi manman. Al pale a mesye a pa fè m wont, pa fè m wont. Mesye sa te ka papa m, li te ka papa w tou. M konnen cheri, m konnen. Ata ou te ka pitit pitit li men m nan di ke l di l ap marye avè w l ap apre w fin vwayaje mwen m dèyè. Kounye a l al fè kote l di m sa m pou m bay fè m ki kenbe tèt mwen m pran kalkil. Paske l di l pral marye avè w, l ap vwayaje avè w epi mwen m dèyè pye pou pye. M di li vin mete m an kalkil. Al fè ti pale avè l pitit mwen. Non manman m pap ka pale avèl. Tanpri cheri tanpri pa fèm wont al fè ti pale avèl menm si w pa dakò al fè ti pale avèl tanpri. Genlè pou de sa w tap meprize Se pa vre pitit fi mwen mon cheri e pa vre m pat gen panse sa pase lèm te kontre avèl la èske w wè e bagay sa l tap pale avèm m pa di w konn mouye pye pantalon mesye a pise m pa panse si l tap di m yon bagay konsa al chache wèl banm di w pase mizè pa dous pitit mwen al fè ti pale avèl menm si w pa dakò al fè ti pale avèl pa fèm wont pitit fi m nan tanpri. Manman Jerry m renmen m pa renmen nèg sa. Kounya la ou menm pitit fi m Dayana e Jerry ou renmen? Jerry pa ka fè anyen pou ou pa tout tan pantalon l sou tèt dèryè l li pa janm moute l nan senti l ti vakabon sa pap fè anyen pou ou pitit mwen m pa rayi w m renmen pou ta rive yon moun fini fèt nèg la gentan gen tout afè l ou menm kounya ou wè mizè dous m pa vle ti gason sa pou yon moun fini fèt fin bay konsa ou menm Li vin dè marye avèw kounya la poul ka antre avèw poul antre map dèyèw kounya ou menm ou pa dakò pale avèl pale avèl pale avèl pitit mwen al fè ti pale avèl pa fè manmi wont ann ale Ou menm ki dim al pale avèl. Wi cheri pa fè manmi wont al fè ti pale avèl vini pitit fi. Bonsoir Dana kòman ou ye? Si pitit la te dakò, m tap bon pou mwen, m tap leve atè a. E koz de wi Dana ki fè m vin la. Paske si map viv New York jounen jodi a ou wè m rantre la se poutèt ou menm wi. Paske depi m te wè w ansanm avèk manman w lan m pap ba w manti ou te enterese m anpil wi. E m wè ou ka fè yon vi. Ou pa ta renmen demen si Dye vle lavi w chanje? E pa Jacques la ka moun pa avèm. Kòman? E pa avèw. E pa avèm? Men pou ki rezon? M gen mennaj mwen. Ou gen mennaj? E pou ou menm m achte tikè a pou m vin la a wi. E pa talè a ou te wè m nan lari a? Sa e pa Jerry? Oh, kòman w ye sista? M anfòm wi, e ou menm? Ah, m trè byen wi. Ah, m te sot kay manman Dayou a la cheri, dam sa fè mwen malonèt. Anfen, dam nan voye dlo sou mwen wi. Kisa sa w di m la, madanm sa, jan madanm sa pès. Mouye m tròp voye dlo sou mwen. Madanm sa pès, enbesil anpil wi. Men m pa bay sa pwoblèm, m reziye m dayè m renmen Dayou. Ou renmen reziye w depi w renmen madanm ou reziye w tout sa k vini reziye w pran l. Reziye m. Bon men kouraj wi pa dekouraje. M reziye w m dwa tris non m dwa kite bagay sa kote w ale non reziye w. Non, m ap jere sa wi. Ebyen ok dakò. Ou pa ta renmen pase vi Ozetazini? Wi, prepare. Men pou ki rezon? Te ka fè papa m. Sa m di m te ka fè papa w? Gade m gade w pou wè. Men pa bliye, lè w wè dyaspora yo vini, yo vin isi, se de yon fi yo vini pou yo marye, pou yo fè vi yo. Paske e de jèn timoun plis yo kouri. Yo pa ka achte m ak kòb. Kòman? Yo pa ka achte m. Antoulèka, Dana, se pou ou m vin la. Ou tande sa m di w? E talè teren mwen menm de bagay pou m al fè. Dana! Dana! Konprann mwen non Dana! Kòman sa w fè m nan pa renmen tande? Oh pitit mwen sa w di l, sa w di l, di m sa w di l. Ou pa dakò pitit mwen. Manman ou menm ki konn ban m manje wi. Kounya kontinye ban m manje, m pa konn poukisa w ap egare a non kote dyaspora a? Poukisa pitit mwen? Nou t ap leve atè a depi papa w mouri m ap pase mizè avè w pitit. Sa son son ba ou pa tande yo di w laval bagay Bondye voye pou w lavalas pa ka bwote l? Si w pa dakò menm n ap pase anpil mizè toujou wi. E Thierry ou renmen ou menm? Thierry p ap fè anyen pou ou non bebe. Hein? Li p ap fè anyen pou ou e mizè w pral pase, li pral ba w pitit sou pitit. Menm si w wè l di w li ka fè pou ou, li pa ka fè pou ou cheri. On nèg fin bon pou fin fè konsa, fin bati tout afè l, gen espwa kounya la, kounya pou kite byen sa ale pitit mwen. Hein? Mesye a pap fè w, e byen l ap fè w wi pitit mwen. E pa mal l ap fè w. E ou konnen antoulèka ou pa renmen manman w. Manman, m pa konprann sa w ap fè a non. M pa janm konprann. Poukisa pitit mwen? Sa w di w la fò w konprann mwen wi cheri. An, m ap pase mizè papa w, papa w mouri kite w a yon mwa edmi fèt, pa vre? M chita ap pase mizè pou ou a no jou. M gen dwa ba w manje vre, men gen yon kou w ap rive m p ap ka peye l pou ou pitit mwen, ou konprann? An ou jwenn yon moun ki pou ede w leve fanmi an atè w ap fè tout bagay. Pè Emilio m ap vini wi cheri tann mwen. M ap pral, m ap pale a pè Emilio, ban m al pale a pè Emilio pitit mwen. Met panse nan tèt ou pou konn sa w ap fè. Piga w kite chans sa ale non. N ap pase anpil mizè pitit mwen. M regrèt sa pou w, n ap pase anpil mizè. Ba w manje, ba w rad se blag men gen kèk bagay m p ap ka fè pou ou pitit fi pa m nan tande. M pa rayi w non pitit mwen. Mesye oh, ou wè nan vi sa mesye. On moun ki pa fè efò pou gen kòb mesye. Èske si m te gen kòb, ou kwè fi a tap fè m jan de bagay sa mesye. Gade l pran dlo l voye nan figi m. Bon mwen menm, fò m gen kòb kanmenm, te mèt anba tè fò m pase pou m.